ke Jezi renmen w anpil. Jounen jodi a, si w kapab ap viv, se paske l te bay vi l pou ou, l te sakrifye l. Poukisa w pa retire bout brak nan je w la avan ou retire bout brak nan je pa m? Ou pran m sou wout mwen, ou pèmèt ou azade w, ou kanpe m sou wout mwen pou w ap pale m de Jezi. Tou pa bliye, Bondye gran, li fa fè l jan l vle, li gen pouvwa jan l vle, kote l vle, lè l vle. Madmwazèl, yon bèl demwazèl tankou w, m panse ke si w nan Jezi, si w se yon moun ki asèpte Kris, jan w bèl la, w ap vin pi bèl toujou. Ou se yon moun ki pou ta nan bwa Jezi Kri kankou ki pou ta bay levanjil la toupatou. Ou pa pran tan w pou gade w nan glas. Ou pa pran tan w pou wè ke ou se youn nan pi bèl kreyati Letènèl kapab mete sou latè pou kapab sèvi l, bay levanjil la toupatou. Poukisa w pa asèpte Kris? Lè a rive, pa gen anyen ankò. Sa w ap tann? Poukisa w pa pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou, frè m? Ah, m poko gen tan pou bagay sa. Lè m gen tan pou li, m ap resevwa l. Men m poko gen tan pou bagay konsa. Frè pa m, pa gen tan ankò non frè m. Pandan w wè w jwenn ti moman sa w ap viv la frè m, pito w tou asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Si w mouri la, se nan lanfè w prale wi frè pa m. Ou wè m pran sanm k ap gade w k ap pale. Men wi, men fò w ta gade m. Fò m ta gade w. Wi, paske sa m ap di w la, li pa sèlman soti nan mwen menm, li soti an Kris. Men kite m di w yon bagay, an nou fè yon ti met Bib sa yon kote. Fò m di w yon bagay, ou pa ta renmen gen yon moun tankou m? Jezi! Sove m! Di m byen. Oh! Ban m wè. Tonbe dyab! Oh! Tonbe Satan! Cheri, vini! Tonbe dyab! Tonbe Satan! Jere nos! Oh, Letènèl, papa! Ah, monchè! Tonbe dyab! Tonbe dyab! Tonbe Satan! Cheri, sa w fè konsa? Jezi! Oh! Alelouya! Gad yon koze. Ay! M ap pale avè w, w ap fè rans, pale pastè. M di w sa deja, m di w lè m prè m ap fè w konnen. Kèt ou kòmanse nève m la wi. Pase si m di w m poko prè. Ou la nan kò m ou ranse ou ranse, tonnè, m ap fout Frè m, w ap sonje mwen di w Jezi renmen w. Jezi renmen w anpil frè pa m. Ho Bondye, m konnen se ou k wa, se ou k wa dè wa. M ap mande w papa, ban m fòs, ban m kouraj. M konnen chemen an pa fasil, se vre. Chemen an se yon chemen ki difisil. Men m pa ta swete ke anyen vin sou chemen m. Gen anpil pyèj. Mwen swete w ban m fòs ak kouraj pou m kontinye wout mwen Senyè san ke m pa janm vire gad dèyè papa. M ap mande w fòs, pa kite anyen fè m tonbe, ni fi, ni lajan. O Jezi wa dè wa, e m kwè nan ou, e m konte sou ou Senyè, m remèt ou tout kè m, tout vi m Senyè. Ban m fòs papa. Alelouya. Lè a rive nou tout prale. Nou tout son sèl kote nou prale eh. Labib te di l kounya men n ap wè l. Tout sa k pa t vle kounya fòse kwè l. Pa gen kesyon te rich ou te pòv. Maladi pa tonbe sou wòch. Tanpri pa vin di m ou se bòs. Ou pito pa legliz pou adore yon vye wòch. Kounya pwòp fò pa vle ba w lanmen. Depi w touse yo gentan sispèk. Rive sou ou m ta dwe ba w lanmen. Alo, madam? Ya, m ap fè travay la. Travay la kòmanse, ok? Ya, ou pa bezwen pè. Travay la se pou nou l ye, nou kòmanse l e fòk nou fini l, dakò? Non, ti jwèt sa pa ka grandi devan nou an. Ou konn kiyès nou ye deja. Ya, dakò. Madmwazèl, bonswa. Bonswa. Madmwazèl, Jezi renmen w anpil wi. M konnen l renmen m wi. Gad kòman w byen bèl. Si ke ou ta nan menm chemen ansanm avè m, mwen, m panse ke ou t ap pi bèl toujou wi, madmwazèl. Hum. Alò jan m ye la, gade m, jan m ye la, ou twouve m pa bèl toujou? Toutan sa bèl. Ayiti Sendomeng papa tande An Chin Itali ap di nou Tout pwisans tout mond lan nou tande Matye 24 vèsè 7 Sa m ap di w la li ekri.